Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt menm, nou anfòm? Se jodi a mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou, an palan de reprezantan ke nou genyen nan Chili. Men sa ke m te kapab di e konsène de reprezantan ke nou gen nan Chili. Monchè, pou nou menm Ayisyen k ap viv nan Chili, nou pa gen reprezantan nan Chili. Sa ki koz sa, mwen ale anbasad ayisyen an yè e ki te 13 novanm, epi m t al legalize yon papye mwen te gen bezwen. Men lè mwen rive anbasad ayisyen an, monchè pou jan m wè reprezantan ke nou genyen yo, sozidan yon seri de moun gouvènman ayisyen an mete nan Chili pou resevwa nou menm Ayisyen, monchè nou pa gen reprezantan. Paske yo pa konn jan pou yo pale avèk pèp la, Paske gen yon eleman ki te bezwen yon enfòmasyon, se yon bagay ke mwen viv de sa. Epi pandan moman eleman al kote yonn nan reprezantan yo, li di, silvouplè yon enfòmasyon ke m bezwen wi. Men li, enfòmasyon l bezwen an, se yon papye ki nan men l, men li bezwen konnen èske se anbasad la ki ap egalize papye a pou li, oubyen èske se anbasad etranje Chili a k ap egalize papye a pou li. Men ou konnen eleman pa rete nan kapital la, eleman sòti lwen. Alò nou menm k ap tande m la, nou menm k ap swiv mwen la, N ap wè sa m di an, èske mwen fè manti oubyen èske mwen pa fè manti. Souti pou nan nou menm ki konn genyen, dèfwa gen nan nou ki gen timoun Ayiti, nou konn bezwen antre yo Chili. Si w bezwen antre yon timoun Chili, obligasyon fòk ou pase anbasad ayisyen an. Kèlkilanswa yon moun w ap antre k ap soti Ayiti, depi se yon timoun li ye, li pa majè, si l majè, ou pa bezwen al anbasad ayisyen an, men depi l pa majè, se yon minè ke l ye, obligasyon fòk ou pase anbasad ayisyen. Men reprezantan sa ke m wè nou genyen nan Chili a, monchè yo pa bon. E jijibleman, gouvènman ayisyen an ta dwe chanje yo. Men pou gouvènman ayisyen an chanje yo, se nou menm pèp nan Chili k ap sibi. Nou pa gen reprezantan nan Chili. Se nou menm ki pou fè yon manifestasyon, ki pou leve kont jan de nèg sa yo, epi pou gouvènman an tande plenyen nou, pou l tande kisa n ap andire nan Chili, epi gouvènman ap chanje yo. Men, yn fwa ke nou pa janm fon leve kanpe, nou pa janm fon manifestasyon pou n di reprezantan sa yo pa bon pou nou nan Chili, n ap toujou viktim, n ap toujou soufri, n ap toujou ap pase mizè. Si e pou anbasad ayisyen ke nou genyen nan Chili a. Paske mesye sa yo m ap gade a, yo pa vin reprezante nou vre. Yo pa vin reprezante nou. Paske si yo te vin reprezante nou, non sèlman ou vin reprezante yon pèp, se menm nasyon an ke nou ye. M pa rete kwè si pèp la li adrese l ansanm avèk ou, ou pa konn jan pou pale avè l. Ou pa vle kanpe pou tande sa moun nan ap di w. Si moun nan ta di l bezwen enfòmasyon nan men l, li senpman di w al nan liy. Non sèlman l di w al nan liy nan, li pa janm vin kote w pou l di w, ou te di m w ap mande m yon enfòmasyon. Ki enfòmasyon? Li bliye si w te pale ansanm avèk li. E non sèlman, lè w ta resi rive devan l, epi ou vin pale ansanm avèk li de sa ke w te bezwen an, epi se pa menm anbasad la k ap rezoud pwoblèm ke w bezwen an non, men w te gentan mande l. eskiz jis pou kapab esplike l yon bagay ke w gen bezwen. Li pa tande w, li di w al nan liy. Epi lè w vin rive nan liy nan, ou fè tout tan nan liy nan, w ap pase mizè, ou soufri nan liy nan. Lè w resi rive anfas li, se lè a l di w konsa sèvis ou bezwen, se pa nan anbasad la w ap jwenn li. E non sèlman, yo pale dwòl ansanm avèk ou, yo pa konn jan pou yo pale ansanm avèk ou, yo pa menm tande w. Sou ti pou sa m tande yo di ki direktè a. Tankou jan de moun sa yo m wè a, se moun ki ta pou rete Ayiti, vire tounen, pou yo ta nan boule kawotchou. Moun sa yo pa ta ka vin nan reprezante yon moun nan yon peyi etranje. Lè w vin reprezante yon pèp, se yon pèp ou vin reprezante. Si pèp la gen yon pwoblèm, yo adrese ansanm avèk ou, se ou menm ki pou met pèp la nan limyè. Poukisa yo pa di pèp la li menm reprezante tèt li? Yo plase w pou reprezante pèp. Se ke gen kèk bagay si pèp la dan le bezwen, kèk enfòmasyon kèlkon, li ale kote w. Ou sipoze akeyi moun nan byen. Ou sipoze pale avèk moun nan nòmal. E menm lè pèp nou an gen yon fason nan li menm, se vre, li yon ti jan bitò, men ou menm Sozidan ki plase pou ba l enfòmasyon, ki plase pou endike l, kèlkeswa fason ke l te vin devan w, ou menm ou trè saj. Paske se ou menm ki plase pou ba l sèvis. Men jan de nèg sa yo m wè a, tankou depi yon fi parèt, se kòm ta di se fi a y ap gade, se afè fi y ap okipe nan anbasad ayisyen an. Yo pa vin okipe afè moun vre. Yo pa vin okipe afè moun vre. Monchè, m santi ke sa vyen fè m mal, malgre m t al òganize papye a. Lè m rive, fason ke m wè yo, yo konpòte yo, m oblije pran pasyans pou m wè èske yo te kapab egalize papye a pou mwen, pazavan ke se la m ta dwe egalize papye a, paske se anbasad ayisyen, e m se ayisyen, m te oblije asepte a tout sa yo di. Men, nou pa gen reprezantan nan Chili. Yon moun k ap swiv mwen la, k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an la, si m fè manti, w ap kite yon kòmantè pou di mwen fè manti. E si m pa fè manti tou, nan kòmantè w ap fè a, w ap di m, monchè sa m di a se reyalite. M pa t ap moute sou chanèl mwen aswè a. M pa t ap pale de sa. Men m santi sa fè m mal. E non sèlman se pa mwen sa sèlman fè mal non. Li fè plizyè Ayisyen mal. Dèfwa Ayisyen an kanpe nan liy nan. Li pran solèy, li pran fredi. Epi malgre sa, yo pa menm pran ka l menm. Nèg yo, se afè fanm yo y ap okipe anbasad ayisyen an. Se afè fanm yo y ap jere. Yo pa vin reprezante pèp vre. Alò nou menm Ayisyen k ap viv nan Chili, si nou ta vle pou nou gen yon reprezantan nan Chili, vrèman anbasad la, se yon leve kanpe pou nou fè. Se yon leve kanpe pou nou fè, fè yon manifestasyon pou l rive nan zòrèy gouvènman nou an, pou yo revoke tout jan de nèg sa yo ki reprezante nou anbasad Chili isit. Pou yo chanje sistèm nan. Sistèm sa pa bon. Paske jan m wè sistèm sa, si gouvènman nou an pa chanje l, nou nan tout sa k pa bon. Paske non sèlman w ap soufri pou papye nan Chili, e lè anbasad Chili a mande w yon pyès, li voye w anbasad ayisyen an, ki reprezante nou menm k ap viv nan Chili an. Lè ou menm ou ale, ou panse ke y ap byen akeyi w pou kapab fè dokiman ke yo mande w la, epi se reprezantan w lan ki plis maltrete w. Sa vin fè ke w ap soufri nan Chili koz papye pou blan ba ou. Dezyèmman, blan li menm li voye w anbasad peyi w la, ki pou ba w yon lese pase jis pou l asepte w a demann ke w mande l la. Epi reprezantan pa w la menm, li vin plis maltrete w. Kounye la se yon kesyon de lè. E menm lè ou pa t konnen se lè pou te pran pou al anbasad ayisyen an, ou t an dwa parèt, epi ou mande yon enfòmasyon, yo pa menm tande w. Si e pa yon Ayisyen ki gen bòn kè, ki pou tande sa w ap di an, ki pou esplike w, ki di men kòman sa ye kounye a. Men yo menm etanke mesye sa yo, ki reprezante Ayisyen nan Chili an, si e pou yo menm ou p ap konn sa k ap fèt. Si w pa konnen, ret nan pa konnen w. Mezanmi, zanmi m yo, fanmi m yo, ras mwen yo, zansèt mwen yo, si n ap viv nan Chili, nou ta vle gen yon reprezantan, anbasad Chili an, se yon leve kanpe pou nou fè. Si nou pa leve kanpe pou gouvènman ayisyen nou an chanje sistèm sa a ki reprezante nou anbasad la, monchè, anpil nan nou n ap soufri plis ke jan nou ye la. Men mwen menm, mwen prè kèlkilanswa, nenpòt lè, nou deside leve yon kanpe, mwen menm m prè pou m ladan l tou. Paske m se Ayisyen m ap sibi tou. Konprann? Paske gon dokiman m tande w a bezwen, se anbasad peyi m yo voye l. E lè m rive anbasad peyi m, m p ap jwenn bon akèy. La fòk mwen leve kanpe tou. Konprann? Fòk mwen leve kanpe pou zòrèy gouvènman m nan tande kri nou e pou l tande kòman n ap soufri nan Chili, koz anbasad li mete nan peyi Chili ki pou resevwa nou, ke nou pa jwenn sèvis nan men l vre. Konprann? Nèg yo e pa pèp yo vin, se pa pèp la vre yo vin reprezante, se afè fanm yo vin okipe. Yo pa konn jan pou yo pale avèk nou. Yo pa konn jan pou yo apresye nou. Kèlkilanswa enfòmasyon ou bezwen, ou pa menm bezwen al anbasad la pou yo ba ou l, yo p ap ba ou l. Gen lè se bat nèg yo prèske pa vle bat moun. Si yo te ka bat moun, yo t ap senpman mete baton sou moun. Tèlman yo pa konn jan pou yo pale avèk pèp la. E lè w nan yon biwo, se reprezantan w ye, gade blan li menm, kèlkilanswa fason blan te ye. Ou di blan eskize m, ou prezante eskiz ou, ou di se yon enfòmasyon ke w bezwen. Li prè pou l tande w. Epi pwòp nasyon pa w la pa prè pou l tande w. Alò m ka konprann sa. Dèfwa tou gen nan nou menm tou ki mal konpòte nou. Men, menm lè gen nan nou ki mal konpòte nou, men, ou menm yo mete ki pou reprezante nou anbasad la, ou sipoze gen sajès. Ou sipoze konpòte w nan yon fason tankou moun. Epi lè moun nan ki mal konprann nan vin kote w, se ou menm ki pou pale avèk li nan yon fason ki pou mete l nan yon klète pou l konprann sa ke l vin fè a. Mezanmi, nou tout se Ayisyen. E m fyè de tèt mwen lefèt ke m se Ayisyen. E kèlkilanswa kote m pase m ap toujou di m se Ayisyen. Men, nou pa gen reprezantan nan Chili. Tout reprezantan nou tande y ap di anbasad ayisyen, anbasad ayisyen, monchè, nou pa gen anbasad ayisyen. Se moun sa yo mete ki pou reprezante nou anbasad ayisyen an, se pa nou yo vin reprezante vre. Nèg yo se kòb yo yo vin fè epi pran plezi yo avèk fi. Men yo pa vin reprezante nou. Se pou nou leve kanpe, pou nou fè manifestasyon, pou nou leve kont nèg sa yo, epi pou sistèm sa chanje, pou gouvènman mete lòt moun ki pou vin reprezante nou nan Chili. Se sa k fè, jodi an, m oblije moute sou chanèl la. M oblije esplike nou sa, m oblije m pa ka kenbe l mwen menm sèl, paske mwen menm mwen viv li. Mwen te ale anbasad ayisyen an, mwen wè pwoblèm nan, m wè sitiyasyon an, e m wè kòman ayisyen parèy mwen yo ap soufri anbasad la, koz reprezantan ke nou genyen yo, ki pa konpòte yo byen avèk nou menm. Mezanmi m yo, fanmi m yo, si nou pa leve kanpe pou sistèm sa chanje, n ap soufri anpil si nou ta bezwen yon dokiman anbasad ayisyen an. Kounye la se yon kesyon de lè. E menm lè ke yo ba w yon lè ki ta mansyone 9 è pou midi, li t andwa midi, yo pa janm rele w. E lè yo ta resi fè on ti entèvansyon pou di ke ou gen lè de nevè a midi, bri sa yo fè sou ou a, monchè, si w se yonn nan moun ki pè moun, se tèt ou pou met atè. Li pa dwe konsa. Konprann? Li pa dwe konsa. Paske ou fè moun nan pran yon lè. Lè a mansyone de nevè a midi. Depi l nevè ou ta sipoze kòmanse. Pou rive midi an. Men dèfwa l tandwa midi yo pa menm kòmanse, lè w ta eseye pou w ta menm pale avèk yo pou w ta fè yo konprann ke ou gen lè nan men w ki mansyone nevè pou midi, se bri y ap fè sou ou. Èske w vin reprezante yon pèp la? Non! Ou pa vin reprezante yon pèp. Alò, nan sitiyasyon sa a, nou menm Ayisyen n ap soufri anpil de afè reprezantan ke nou genyen nan Chili. Zanmi m yo, zanmi Facebook mwen yo, zanmi sou chanèl YouTube mwen, jodi a se yon trè bòn desizyon pou m fè ti pale sa ansanm avèk nou. Alò, sela mwen rete ansanm avèk nou, m te santi m pa kapab kenbe sa pou mwen menm sèl, m oblije pataje l ansanm avèk nou sou chanèl YouTube mwen an. E m ap mete l sou Facebook tou. Pou m fè tout moun ki ap gade m la, ki ap tande m la, pou yo konprann ki sa ki genyen nan anbasad Chili a. Kòman nèg yo konpòte yo nan anbasad Chili a. Nou pa gen reprezantan nan Chili. Fòk nou leve kanpe pou gouvènman nou an chanje sistèm nan pou nou. Enben ok, se la mwen rete ansanm avèk nou. Dakò.